non te pase a? Mwen gen ou menm. Anfòm. Ou bèl wi. Wow. Bon bagay. Mwen renmen lè w bèl konsa wi. Ou fè m gwo konsa. Ou fè m gwo konsa. Ay, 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 Penelito a bon. Bon, bon. Kòb la bon. Kòb la tire bon van. Yeah. Sa w te renmen la? Mwen menm? Mwen menm, ou menm, depi m wè w. Pa manje. Pa manje. Ah, yon sèl fatige a la. Jounen an m tèlman travay anpil, so. M poko gen dòmi la ankò. Sa w pral fè? Sa w pral fè? Manje avan? Ban m fon ti kouche avan, aprè, lè m leve m a mache. Ou pa grangou bè? M grangou, m pral benyen, epi aprè m a mache. W ap benyen aprè? Anben. Bon, m pral fon ti kouche sa. W ap al jwenn mwen oubyen w ap rete la toujou? Sa pou m fè? Ou, bon, mari w pral kouche cheri, w ap mande sa pou fè. M te mete rad sou ou men ou gentan ap retire rad sou ou. Kòman w dòmi konsa? Oh oh. Wow, babe. M oblije ale la. Konn mare ou konn pa fre? Se travay. Bon jan pou yo cheri. Mwen jan fre jodi a cheri. M pa konnen sa w vle. Sa w vle a kilè w vle. Bon jan m pa mande m pa konnen sa m vle. Men cheri, on jou pa Ayiti, on jou pa la, on jou pa la. Cheri. Se te touche yè. Ou bebe, ou abitye konsa? Men non. Wow. Pa t menm konn se te touche yè menm. M pa konn abitye ak nan pòch. Sa fè 2 fwa wi sa pase m la. Non, sa fè 3 fwa. 3 fwa cheri. Wè, m dòmi la, chak maten m leve. Bon, de jou m dòmi, m rive nan travay la, m pral achte, lè m rive devan Walmart, m pral achte yon bagay pou m mache. M swa m te gen anviwon 1000 goud nan pòch mwen konsa, lè m gade m wè 600 goud. Kilè sa ankò, m gen 350 goud nan pòch mwen, lè m rive m pral achte yon bagay pou m manje, lè m rive m wè se 150 goud ki rete nan pòch mwen. E yè swa m dòmi a 5000 pòch nan pòch mwen, men m leve m jwenn 4000. Oh bebe, ou pa ka di m sa konsa, paske e pa nou de a sèlman k nan kay la. Mande frè w. Men cheri, m ka konprann. Kòman m pral fè pou m parèt devan frè m? Pou m ta di konsa, hey, pou m ta di konsa m gen kòb nan pòch mwen epi m pa wè l. Pandan ke se nou de ki nan chanm nan cheri. M pa konprann sa w di a, kòman w ta fè devan frè w pou mande frè w? Oubyen pa nou twa k nan kay la? Wè, se nou twa k nan kay la, men se nou de k nan chanm sa. Men pa fè m sa. Epi lè moun nan ap antre, l ap di l ap antre. Pa fè m sa monchè. Ok cheri, an nou kite sa. Sa m panse lan se sa m pral pou. Non. Cheri men. Kisa? Konsa. Kòman sa? M mèt pran m pa fè manje. Ala al nan travay la 500 goud ba fò la 500 goud. E ou menm sa w ap manje? M pa konnen, m pa vle. Sa k ap pase konsa? Sa vle di si m gon kòb la li pèdi, m pa ka di w ke m gon kòb ki pèdi? Men se pa nou de k nan kay la, se nou twa. M di w sa deja wi, se nou twa ki nan kay la. Men se nou de k dòmi nan chanm sa. Konprann sa. Se nou de k dòmi nan chanm sa. Se ke si gon bagay ki pase, m pa ka ap rele frè m lòt bò nan chanm kote l la, pou m ap al di l konsa, frè m te dòmi ak kòb nan pòch m pa. Sa se frè m nan yon chanm? E pa frè w la m wè tout minwi inè di maten l poko janm dòmi an? Ebyen veye l ap veye m? Li konn rantre nan chanm sa la? M pa konnen. Veye l ap veye m? Poukisa? Pafwa m konn anvi plimen m pa ka plimen. Ou bezwen plimen ou pa ka plimen? Wi men separe l avè l. W ap fè m fache wi men. M pa vle fè diskisyon avè w, separe l avè l. Eskize m wi, m pa konn abitye fè sa. Ye, sa k gen la, Leonor? Yo, Joe. Sa k ap fèt, man? Ah, ou konnen m poze, frè. Sa k gen, man? Ah, ou konnen m poze, man. Kòman bagay yo ye, man? Ye, ou konnen m poze. Di m, man, kòman aktivite yo ye, man? Ah, timidman, bagay yo ap mache timidman. Enpòtan. E kote, misye pa la, man? Ya, misye fon vire la, misye al travay, man. Men okontrè, man, Gon bagay ki pase nan kay la la menm. Di m sa k pase nan, sa k rive menm. E frè mwen esplike m. Monchè men, maten an m leve men. Pandan misye pral travay la menm, sot misye ap fè yon sèl diskisyon a madanm li pou yon afè de kòb menm. Jan madanm misye pale. Diskisyon kòb. Ya men, lè misye mete yon kòb nan pòch li menm, so. M pa konn kòman kòb misye pèdi. Kòb misye pèdi men m pa konn kòman kòb sa fè pèdi frè. Aw. So jan madanm misye pale men fò ta di men l ap voye m pou yon bagay. A dispanse ou pran kòb yo ou pa konnen. Ah men shit men bagay sa. Waw depi kòb ap pèdi yon kote m vrèman pa apresye bagay konsa non menn yo ka doute wi. Non men lè yon nèg gen madanm ni tou li pap janm panse se madanm ni, sa ka rive ou ka nan ou ka sou dout la tou yo ka ap doutew la. Reyèlman ou gen a di men se sa ye. M panse fò m wè misye pou m fon ti pale a misye. Non men tap li tap bon li tap nesesè. Se frè nou ye, nou konn kòman bagay yo ye, si gon bagay se antre nou menm pou nou jere. Pa gen pwoblèm nap tann misye. Oh! Sa kap fèt freo? Sa kap fèt? Kenbe la men. Kòman ou ye? Anfòm men? Kenbe la frè. Kòman ou ye men? Sa va non men. Sa dat m pa wè w men m chita la m alèz men. Ah monchè. Bon mwen ye konsa. Bagay yo pa fèt konsa non frè. Ye frè. E frè nou ye frè pa ka ban nou gran kòd konsa non papa. Se pa fòt mwen non papa. Apre sa kòman tout bagay ye menm, kòman aktivite yo ap mache? Bagay anfòm ou konnen nap met may. Bon nou oblije. Pa gen bon non. Monchè frè m, m te gen yon bagay pou m te di w men kòm ou te soti bonè maten an men so m te tande w ap pale a madanm ou trè di men maten an madanm ou t ap pale. An palan de sa, an palan de sa, kote madanm mwen? M pa wè l pandan m parèt la. Oh, manzè pa t di w li t ap sòti men? Non. Ah manzè sòti la men li pa di m kote l ale men manzè sòti men. Waw. Se sa k fè m te di w sa men. So m tande w ap pale avè l trè di maten an de yon kòb men ou pèdi men. E jan manzè ap pale, fò ta di Li di e nou twa k nan kay la, bagay li pa pran kòb. So, m pa konprann bagay sa menm. Chè, ou konnen vrèman, e nou twa k nan kay la men, m pa t vle w tande diskisyon sa non menn, men kòm ou tande l se ou k vini sou pwen avè m. Bon, ou konnen fanm menn, e m p ap ba w manti frè, depi semèn pase m gon bagay k ap pase m menn. E kote ke chak jou menn, m gon kòb k ap pèdi, chak jou m gon kòb k ap pèdi, san ke m pa janm konnen kòman kòb sa ap pèdi menn. M pa nan dyab, m pa nan anyen, depi m mande manzè li pa konnen, li pa janm konnen. Se sa k fè maten an menn, m gon kòb ki pèdi. M ap mande manzè, manzè oblije nève sou mwen bagay. So, m pa konnen, m pa konnen vrèman si se nan lari yo pèdi, men m pa kwè chak jou kòb mwen te ka pèdi nan lari menn. Paske, defwa lè m vini m tcheke pòch mwen. M tcheke pòch mwen kòb mwen la. Tankou òt jou m dòmi a yon kòb nan pòch mwen, lè m leve nan maten m pral achte, m soti la m pral achte bagay pou m manje nan maten, lè m rive m pa wè kòb, kòb manke. Avan yè ankò menm bagay la. Men yè swa ankò menm dòmi a 6000 pèso nan pòch mwen, m leve m jwenn 4000. Tèt chaje frè, tèt chaje. Ou konprann, ou imajine yon bagay konsa menn? So manzè vle pou m al mande w men m twouve sa pa fè sans menn. Paske w nan chanm ou, m nan chanm mwen, m pa konn lè w rantre nan chanm mwen an si m pa rele w pou m pral mande w. E anplis se frè m ou ye, m konnen sa w ka fè, m konnen sa w pa ka fè menn. Antoulèka, mwen sa m konnen, m konnen depi nou tou piti, nou pa t gen bagay sa lakay nou. Sa vle di si kòb ap pèdi, sa se yon bagay ki vrèman biza. Sa k pral pase la, m gon gran paran. Misye pa bòkò non. Misye pa bòkò men, misye ka ede nou ak ka sa. Li ka ede nou jere sa. M ap chache rejwenn a misye, e m panse w ap jwenn kout kòb yo ap fè. Ou wè sa m di w la? E misye frè m li ye, m konnen l trè byen. E frè m ou ye, m konnen w trè byen. Konnen misye, si l bezwen yon bagay, li ka jis mande w li. Men li pa pral nan pòch pantalon w. E sa m panse tou. Misye p ap fè sa. M kwè nan sa. Misye p ap fè sa. Sa w panse? Bon, ou konnen mwen, bagay sa yo, se pa yon bagay m mache kole ansanm avè l menm. Mwen, antouka. M ka eseye konprann. M ka eseye konprann, men misye pa bòkò, frè m di w lan. Misye pa bòkò, men misye ka ede nou jere ka sa. Epi tou pou misye tou libere tou. M ka eseye konprann ou gen madanm ou, ou kwè nan madanm ou, e konsa tou gen frè w, ou kwè nan frè w. Men fò l gon M pa vle al fè yon bagay, m pa vle al fè yon bagay e aprè menn pou m regrèt menn. Paske anpil fwa menn, sa konn rive souvan menn. M pa vle al fè yon bagay. Bon, antouka, kòm se frè m ou ye, m konfye nan ou. E toutfwa, bon, si w te ka fè m wè misye kounye a la menm pandan manzè pa la a, m ta pale ansanm avè l, si se kòb l ap pran, ou di mwen, si se yon bagay l ap ede m jere gratis, m pa konnen. Malgre m pa konn sa l pral fè a, paske m t ap byen kontan menn, paske sa pa nòmal menn, pou chak jou pou kòb mwen ap pèdi, imajine w sa m ye menn. Chak jou pou m ap pèdi kòb, chak jou pou m ap pèdi kòb, e m pa janm konnen ki bò kòb la ap fèt menn. Bon, aben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E jan w di w pa vle pou w ta regrèt lan. Tèt sa fre wi frè m. Ah, e pou fè w li ye wi, pa cho non menn. Pou fè w li ye. Frè m gade w sa, e pa. Ah, pa cho non. Pa cho. E menm bagay sa misye ap di la, li pa vle pou li regrèt. Sa vle di, jan l di l pa vle pou li regrèt la, m p ap kache w. Misye fò li ye, jan w wè w di w pa vle pou regrèt nan, sa vle, ou pa vle pou kòb la fin pèdi, epi pou ka jwenn se. Egzakteman, men. M pa vle doute ni de frè m, ni de madanm mwen. Ebyen se si, ou imajine yon bagay konsa, men. Nou pral gon prèv. Gran paran sa pa jwe. Men èske se pa bagay tiye miche ap fè? Non, se pa bagay tiye monchè. Depi se pa bagay. Moun nan k ap pran kòb ou yo. Freo depi se pa bagay tiye, bon si w te ka fè m wè misye kounya la menm, si w te ka rele l nan telefòn ou di mwen sa w ka fè a. Non bagay cho. Fè m vin ansanm avè l pandan manzè pa la, si w te ka vin ak manzè la nou ta pale ansanm avè l. l la, gon kote l toujou poze l, m pral wè si misye poze l la epi sa w tande a. Si m jwenn misye la, m ap tou vin a misye pou ou. Men tcheke misye pou mwen freo pandan m la m al wè si m ka. Men son fwa l ye, m vle tout rezilta tonbe. Monchè m t ap kontan men. Ya, vin vire.